Le pèp ayisyen, bonjou oubyen bonswa nan lè w ap tande nou, ki abitye avèk nou, nou menm, se onorab, venerab, anperè, evanjelis, le guérisseur du monde, Aduel Aristide. Sou trak sa, m salye nou nan videyo sa. Jodi a m kwè ki 9 avril 2022. Nan lè m ap fè videyo a la, li poko minwi, men m ap lage l le 9 avril. Jodi a se 8, men m ap lage l pou nou le 9, paske l byen ta. M pral lage l kounye a pou nou tou wi. Nan videyo sa, m salye Robenson Diegis Gonayiv avèk madanm pitit li lafanmi an. Nepe file a m lage l pou nou. E m salye lòt Ayisyen, Samuel Soitil Garry, Geffroy Sendomeng, e lòt zanmi k ap fè lanbachal yo. Mwen m se Aduel Aristide. Ou wè kote m kanpe la? M ap ba nou yon egzanp. Ou wè kote m ye la? Mwen devan yon verite la, m kanpe devan yon pye bwa ki rele banbou. Wè, m ap montre nou yon bagay. Avèk banbou, gen anpil bagay nou ka fè. Banbou, Ayiti gen anpil banbou. Ou wè banbou? Se twazyèm gwo fèy ki gen sou latè. Nimewo 1, sèd di Liban. Nimewo 2, twa pawòl. Nimewo 3, banbou. Nèg ki an mistik yo. Ou menm ki an mistik. M pa di nèg ki k ap fè majinèl non. M ap pale nèg mistik. Mistik pa lamaji. Lamaji pa mistik. Il ressanm sa sanm men il resanm sa dwa pa sanm. Mwen menm Adyèl Aristide. Mwen gen anpil zanmi, gen plis moun ki renmen m ke moun ki rayi m. Paske tout sa m fè nan vi m, e byen m fè. Men te gon lè, m te di sa deja, dyab la pa manje moun ankò m eklere. Un esprit saint habite dans un corps saint, un esprit sale habite dans un corps sale. M salye pèp lakay mwen an, Plezans di Nò, Ba Sen Loran, Bitasyon Bèna, e m salye katye lakay mwen ki se Jan Gouden, Tou 40, nan Poudri a. M se nèg Plezans di Nò menm, nèg raje a. Sa fè m toujou chache yon ti foto raje pou m fè yon videyo pou m pale avèk nou. M se yon wozo m ye. Menm lè m pliye, m p ap kase. E m se yon mapou, m se yon demanbre pou tèt pa m. An mistikman palan, ban m di nou yon bagay. M se Adyòl Aristide. Listen to me. Ban m fè sa pou nou. Mwen bwè, mwen fimen. E m gen Bondye andan m. A wi, pwotestan, paske yon moun bwè, li fimen, ou di l pa gen Lespri Bondye andan l. Valè pastè k ap preche yon bèl mesaj, e poutan se yon bòz li sot rale avan l preche a. Se yon mesaj bòz ke w tande, nou pa dakò verite. Mwen menm, Ameriken mèt fè sa yo vle. Fondasyon sa a, se fondasyon Desalin, anperè. Gen 7 Adyèl nan lemonn. Tou le 7 avè m. E m se uityèm nan. Ok? M pa pè tèt, m vale kò. Ann Ayiti, kòm aletranje, kòm tè vwazen Sendomeng, Etazini, e lòt kote yo, Ayisyen toupatou sou latè. Mwen menm, m pa zonbifye nou, lè m pale de lwil lòzè medikaman ki geri tout sòt de maladi, lwil lòzè medikaman pa gen rapò pou wè anyen avèk mistik. Nèg ki mistik la se mwen, m se yon jeni m ye, m ap di nou sa byen. Pastè k ap radote yo, k ap pale anpil yo, m ap rive sou nou avèk konesans dè koz. Mwen gen respè pou òm de Dye, pou fanm de Dye, men m pa gen respè pou vagabon. Ok? Adyòl Aristide telefòn mwen 863 712 22 95. 863 712 2295. Men mwen menm, Adyòl Aristide, m pa pale okenn lang sou latè. Mo m pi konprann nan se kreyòl, Haitian Creole. Ok? Lè w pale yon lang, se lè w ekri l, lè w gen règ gramè pou li. Men mwen menm, sou latè, pa gen yon lang. Bon, m pale lang dèzanj, m pa bezwen di w. Men ou menm ki bezwen m, k ap tande videyo sa, k ap pral pataje videyo sa, ki pa ipokrit, adye Larisi. Aktyèlman m nan Miami. Wozo a pliye, men l pral leve kanpe. E m salye tout zanmi m, moun Lagonav, m salye nou anpil. Lafanmi Simeyis, m salye w. Lafanmi Bazil, m salye w. Lafanmi Janjak, m salye w. Moun Nòdwès yo, moun Pòdepè, moun Latòti, moun Senlwi, moun Basen Ble, m salye nou. E m salye nan Miami a, nan Ti Ayiti, baz Klèvwa, baz Pòdepè a, kay Klèvwa. M salye nou mezanmi, m salye tout moun. E m salye Djo Mekanik, gwo mekanisyen, nan 292 Nòdis 2nd Avenue. Epi telefòn Djo Mekanik ankò, m ap di nou sa, 754 305 1770. Non, 305 754 1770. Bon mekanisyen. Si w Orlando, tcheke Klebè. M pa chonje telefòn nan nan tèt mwen, men tcheke Klebè. Men mwen menm, m ap di nou sa byen. Adye Larisi, m se yon wozo. Ou wè m met drapo ankò? Paske drapo a fè m pèdi madanm mwen. Ok? M te di m renmen drapo a. Paske madanm mwen, madanm mwen, sa aji nan brenn li, sa rive kraze yon kite sa. Men mwen m konnen, lespri k sou mwen an, lespri di Dye vivan, antanke venerab la, sa m vle a li k ap fèt. M gen yon defi devan m la, whatever moun sou latè k ban m yon defi. Mwen di nou sa. Pitit, madanm, nou mèt kriye, nou mèt konsole. Adyèl p ap mouri. Mwen pa ka mouri sou latè san m pa fè peyi m kado yon lopital ki gen tout enstans entènasyonal yo. Plezans Dinò, Gonayiv, Lyankou. Mwen pa ka mouri san m pa siyen miltimilyadè sou latè. Avèk lwil lòzè senpleman. M ap di nou yon bagay. Mwen m se Adyèl Aristide. Bon jènjan, bo gason. Ok? Bon jènjan e bo gason. Mwen fyè de tèt mwen. En vertu de laquelle nul ne peut nous nuire. Ok? Se mwen k Adyèl la wi. Pa gen 2, pa gen 3. Gen 7 Adyèl, m se uityèm nan. Ok? Pèp ayisyen, se pa lè yon moun mouri pou nou pale de li. Fè menm jan avèk Robenson Diégis nan Gonayiv. Ok? Ou menm, Kanada, Lafrans, Etazini menm, New York, Boston, West Palm Beach, Delray, Boca Raton, Brenton, pou sa lwil lòzèy fè pou nou, menm lè w pa ta di pou ki maladi ou te pran lwil lòzèy, ou geri, yon sèl bagay, maladi w genyen an, e pa li w di doktè a. Kèlkeswa sa w genyen, pa simen anyen. Ok? M se yon jeni nan lemonn. M se Adyèl Aristide. Mwen moute bila, mwen desann bila, mwen pase pa la pou m rive la. Mwen se Adyèl. Ok? M se Adyèl Aristide. M se yon onorab. Dènye dimansyon. Menm lepap pa ka parèt devan m gen grad ke lepap. Pou grad leta nasyono, entènasyono, se lepap ki bòs. Men o nivo de mistik, nou gon sèl jwè sou latè ki rele Adyèl Aristide. Homme de connaissance, homme de cerveau, inisye monn envizib. Pitit la reine de la côte. Nèg ki fèt nan Basen Loran. Ok? E m salye tout pitit mwen yo, pitit pitit mwen yo. M salye Marline, Peterson, Love, Berline, Ruth, Sabrina, Rolph, Roro, Jenèz, Exode, mezanmi, Levitik, manman, gade, m salye tou lè pitit Jenèl, ok, m salye tou lè manman pitit mwen yo. Melissa Gaba, m pap janm bliye w. Rwata Denise, m pap janm bliye w. Marie Louise Edouard, m pap janm bliye w. Dieu Lanuel, m p ap janm bliye w. Elsie Josiste, m p ap janm bliye w. Foufoune Etienne, m p ap janm bliye w. Elatriye. M p ap fè videyo a long. Mwen m se Adyèl. M se bòs lavi a. M se mèt lavi a. Ou mèt kwè ou Adyèl nan lari. Ou ka wè Adyèl nan lari, nan ban bòs, l ap dòmi. Ou ka wè l nan estasyon tren, l ap dòmi. Travay li l ap fè. Jezikri, ki notre Seigneur et Sauveur, li te fèt nan pat mouton. Mwen menm, m pa pi chèlbè pase pèsòn. Men, sèvo sa a, Leta ayisyen, si w pa t fatra, ou pa t santi kaka, sèvo sa a, ou t ap gentan kenbe l nan men w deja. Yon nèg k ap geri kansè, sida, kidni, sik, tansyon, fibwòm, elatriye, m fè nou apèl deja. Lasosyete difisil. Ayisyen, m se Adyèl. Wè aswè a la, m se Adyèl. Men gen yon defi m pral leve. Mwen gen yon bèl, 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 bèl moun ki ban mwen yon defi maten an. Sa grave nan lespri m. Sa grave nan lespri m. Ok? Sa yo pa vle wè a, se li y ap wè. Sa nou pa t panse a, l ap retounen. Le retour à sa source. O menm tan, pandan m ap pale avè w la kounye a la, mwen menm, venerab la, dènye dimansyon an, mande le pape si l ka rive nan grad mwen. Mande Jean Bertrand Aristide, ex-prezidan. Kiyès ki Adyèl Aristide? Dan ri malè. Dan ri malè. Wè, m ap di nou yon bagay byen. Mwen di nou, pastè yo k ap tande m nan, sa w li a, e pa li w preche. Ok? Al chache gen dimansyon. E sou videyo sa tou, E, pastè Mama m salye w wi. Moun Lagonav, moun Masiklò m salye nou. Sou videyo sa tou, e sè, kòman yo rele a, sè Kasi, m tou salye w nan videyo sa. Kòm ou di, m son deranje, ou pa gen dimansyon pou konprann mwen. Mande pastè Amel Lafleur, kiyès ki Adyèl Aristide. Wè, menm gon sigarèt nan menm. Ok? Pastè Amel Lafleur, se yon inisye. 18èm ke l ye a lòj. Ok? Sa m ap di w la, rale po dyòl ou kouvri dan w. Sè Kasi, w ap, ou sonje Zabèl ki abiye, m p ap anmède w non, men m ap rive sou ou paske w lonmen non m. M gen dwa pou m rive sou ou. Sè Kasi, si w pa moute sou chanèl ou ankò pou mande eskiz, mwen ba ou 4 jou k ap vini yo la, m ap fout ou sou kabann. Ou pral fè stroke. Yon mèt pou yon jwèt, yon adyèl pou yon jwèt. MC dèyè sa m di a la. FBI, m gen repons pou Sè Kasi. Ok? M se Adyèl Aristide. Ok? M se Adyèl Aristide. Yo di, Renòl Vèdye. Renòl Vèdye, Samuel Sortine, Ozias Robinson, Bruno Jean, e Fritz Pierre, avèk tout otorite Plezans yo. On sèl bagay ke m mande nou, peyi a, pa gen eleksyon k ap fèt nan peyi a, se seleksyon yo fè. Mwen deside pou m chèf nan peyi m. Ban m kle peyi a, kòm li nan men m deja. Ban m kle vil la, si nou vle Plezans bèl, mete m majistra, enskri m pou kont nou, mete m, tout sa nou mande m, pou nou konnen tout enfòmasyon deja, mete m majistra nan next eleksyon k pral fèt la, m ap sispann afè prezidan, m pral majistra Plezans, m ap devlope komin Plezans, premye rèv mwen, ok, peyi Dayiti pral rele Plezans. Sa m ye, se lespri k bay lavi. Se lespri a ki bay lavi. Kò nou pa vo anyen, men pawòl m ap di yo, yo soti nan lespri Bondye, yo gen lavi. Gade ri pwotestan an, misye ap fimen yon sigarèt, l ap pale. Wè lè Jezikri fache, lafimen sot nan nen l. Lè Jezikri fache, lafimen soti nan nen l. Si m ta vle ba nou konesans, nou ka peye m? Pandan w lage videyo sa, ou menm ki Ozetazini, ki gen Cash App, Sindola Aristide 00, epi Cash App mwen, mwen bezwen omwen aktyèlman kounya la, m bezwen 3 milyon dola. Ok? M bezwen 3 milyon dola. Ou menm, de 1 dola a 1000 dola, de 1 dola a 2500 dola, kòmanse Cash App mwen, si w renmen videyo sa, pataje l, m ba w aksè avè l li. Lage l nan tout chanèl. Epi, radyomann yo tou, ban m rive sou nou avan m ale. Radyomann yo, k ap vann mikwo yo. Bon, apa nou pa janm pataje sa ki bon? Se bagay gang, kidnapping, gang, kidnapping. Aprann sa, zanman m. Army, Sifari, Sirestengo, Creepy Omani, Rosi, Rosa, Rosalia, Ubel, Ubel, Abel. Aprann sa. M gon sekrè m ta vle bay la. Si m wè videyo sa nan omwen, m pral lage l kounya, si m gade diran lendi maten, m wè l pataje a 1 milyon 500 mil moun, oubyen 14 milyon moun ayisyen, m pral ba nou yon sekrè pou granmesi. Ok? Mwen pral fè nou kado yon sekrè pou granmesi, bagay lemonn t ap ret tann, m ap mete l nan pla men nou. Men an sekrè, lè w rele m, di m sa w genyen an. Epi bat lè w rele m nan pou w gen yon boutèy dlo bò kote w, whatever maladi w genyen an, pou w wè mwen menm, Adyòl Aristide nan non pa m, si m pa geri w. Ok? On jeni pa on jwèt. Yon jeni pa on jwèt mezanmi hein. Ok, yon jeni pa on jwèt. Se Aristide, Adyòl, Venerab, Ti Nèg Plezans, Basse Laurent, Poudriyè, Tou 40, alyas Jean Gouden. La fanmi Prezandye, Rodrigue, Titon, Jean Michel, m salye nou, ok. Epi tout sitwayen yo, Pierre Docteur, Fritz Pierre, elatriye. Ok, notab yo, gran notab yo, m salye nou, remèt mwen kle vil la, ok, eleksyon k pral vin la, ok, Rachel Pirono, fòme katèl ou, whatever, Plezans, chwazi m kòm majistra pou m fè peyi a bèl, ok, m sispann afè prezidan an, m pral majistra Plezans, epi pou nou wè kisa k Adyòl la. Mèsi, one love, I love you. Pa bliye ankò, telefòn nan, 786 449 88, non, 49 88, 786 pou kontak, 449 72 88, men pou rejwenn mwen, 863 712 22 95. Men majistra peyi a, epi gade di Joe Biden, ranje bouda w. Ok? Prezidan Joe Biden, ranje bouda w. Vladimir Putin, ranje bouda w. Kim Jong Un, Pyong Wong Wong, ranje bouda w. Zelensky, ranje bouda w. E nèg Lafrans lan, kòman yo rele ankò men ta, Zandolite la, ranje bouda w. Adyòl Aristide, n ap make pwen, pa bliye, Ayiti p ap peri. Men Desalin nan, ok? One love, se te Adyòl Aristide. Venerab la wi. Pa mennen m tou si w vle.